Mo avèk nou. Lè a fini. Sa m gade la, si se li menm nou ban mwen. M gade la, mwen gen 4 minit. Nou vle pataje kèlke mo avèk nou. Selon 1 Korentyen chapitre 13, n ap li yon grenn vèsè pou ou ki se vèsè 13. N ap mande avèk frè Junior e pou kapab li pou nou vèsè 13 la byen fò pou tout moun tande l. 1 Korentyen 13, vèsè 13. Maintenant donc, ces trois choses demeurent, la foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen. Amen. Donk, si ta gen moun la ki pa sòti an Ewop, m ap redi l pou ou nan liv pa m nan, jan m jwenn li. Li di, kounye a, se twa bagay ki toujou la. Se espwa, se konfyans, se konfyans, se espwa, se renmen. Men nan twa bagay sa yo, se renmen ki pi gran. Bondye beni w. Se renmen ki pi gran. Espwa, konfyans, epi renmen. E otè ki ekri sa a, ekriven, padon, nou kapab di ki ekri liv 1 Korentyen an, se apot Pòl. Nou menm nou pa renmen di liv ekri, Labib ekri pa plizyè otè. Nou souvan di Labib ekri pa plizyè ekriven. Rezon pou lakèl yon sèl ekriven, yon sèl otè ki ekri l, se enspirasyon Dye pa kèlke ekriven. Èske nou la? Donk, apot Pòl t ap di avèk pèp Korent lan, renmen, espwa, konfyans. Men nan tout bagay sa yo, se renmen ki pi gran. Bondye beni. Lè nou pale de renmen, pa gen renmen san sakrifis. Pou w renmen Bondye, fòk ou dakò pou sakrifye w pou Bondye. Nou menm nan nou, nou konnen ke lè nou renmen yon fi, lè nou renmen yon nèg, kòman nou demontre l, nou poze daksyon ki pou fè moun nan santi ke nou renmen l. Bondye beni nou. Men sèvitè a, l ap deklare pou l di se renmen ki pi gran. Nan vèsè premye yo, li di, menm lè nou ta gen don pale an lang, menm lè nou ta gen don pou n ta di mòn montay yo deplase pou yo deplase, menm lè nou ta gen don pou n chase demon, menm lè n ta gen don pou n geri maladi, menm lè n ta gen tout tip de don, men si nou pa gen renmen, rien n'était. Paske se renmen ki tout bagay la. Alò, mwen pral wè renmen ki kote l chita. Wi, ou ka di w renmen m, men ki aksyon k poze pou m santi ke w renmen m? Bondye beni w legliz la. Pou w renmen Bondye, fòk ou dakò kòm li di, si yon moun vle swiv mwen, pou l chaje kwa a, pou l mete l sou do l. Lè l pale de chaje kwa a mete sou do l, lè w pran kwa a pou swiv Jezi, se pa nan makèt li prale. Lè w pran kwa a pou swiv Jezi, se pa nan sipèmèkat li prale. Lè w pran kwa a pou swiv Jezi, se pa nan restoran nou prale, men se a Gòlgota. E kwa sa a, se li menm lan ki gen tout tip de pwoblèm ladan l. Pwoblèm mwen pa t ka rezoud, peche mwen menm, peche. peche ou menm, peche manman, peche papa, peche frè, peche grangrann, peche grangranpapa, se nan kwa a yo ye. Renmen. Pou w renmen yon moun, fò w sakrifye w pou li. Pou w renmen yon moun, fò w poze aksyon pou l santi wi w renmen l vrèman. Se renmen sa a. Tèlke nou nan yon moman Pak. Mwen kwè ke dimanch lan, nan jou ki pase yo, nou t ap tande les sept paroles de Jésus à la croix. Nou t ap tande kòman Jezi te mouri e resisite. Nan renmen Jezi, nan renmen Dye gen pou nou. Nan Jenèz chapitre 3, aprè l te fin mete nou, Adan e Èv nan jaden an, nan jaden Edenn, epi ènmi an vini li mete yon separasyon, paske nan dezobeyisans Èv, li gon separasyon ki fèt antre li menm avèk Adan. Epi gen yon sèpan k al pale avèk li, ki prezante kòm yon ènmi Satan Ledyab pran tèt li, epi l te obeyi avèk vwa Satan. Pandan l obeyi avèk li, epi vin gen yon separasyon antre li menm avèk Dye. Bondye beni w. Se sa k fè nan Jenèz chapitre 3 vèsè 9, lè Dye vizite yo, l konnen l te mete yo la. Bondye beni w legliz la. Gade m ap di w yon bagay, menm si w te wè legliz sa se 15 moun li ka pran, menm si w te wè se 8 moun li ka pran, menm si w te wè se 10 moun li ka pran, si se la Bondye mete w, rete la, paske se la l ap vin dèyè w. Bondye beni w, Bondye beni w. Frè Simon, si se la Bondye mete w zanmi m, menm lè w tande tabènak, ou te tande estad, ou tande lòt kote, se la Bondye mete w, se la l ap vin chèche w. A sou non w vle. Dye parèt nan jaden an. Lè l rele Adan, li di, Kote nou? Adan la. Adan di, Mèt, mwen toutouni, m tande vwa w, m al sere. Bondye beni w wi. Men li tande l, men Dye pa ka wè l. Sa fè m konprann, lè yon moun nan dezobeyisans, lè yon moun tonbe nan sa k pa bon devan Bondye, gon miray, gon separasyon ki fèt antre ou menm avèk Dye. A sou non m le. Men separasyon ki sa? Ou te konn adore byen la. Ou te konn jwe enstriman byen. Ou te konn jwe tanbou a byen. M kontan sèvitè. Ou danse menm jan avè m lè w jwe. Ay m pa kab danse, m fè moun ap danse epi mwen menm m rete rèd. Lè w tande m tonbe sou tanbou a m jwe pou tout lavi. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w. Ou te konn ap jwe pou la glwa de Dye. Ou te konn ap adore pou la glwa de Dye. Men lè w vin tonbe nan dezobeyisans, pastè a di non, mwen pa ka kite sa konsa. Paske nou se limyè nou dwe klere. Si n kite sa konsa, sa k ap vin dèyè yo ap fè pi mal. Monchè, w ap chita pandan kèlke jou. Ou pa sou pwogram. Mete yo mete w chita la, difèt ke w tonbe nan peche, vin gen yon dezobeyisans, malgre w anndan legliz la, men la a gon separasyon. Bondye beni w legliz la. Ebyen renmen sa a, lè nou fin dezobeyi, epi renmen sa a k ap fè Dye chwazi voye Jezikri vin mouri pou nou sou latè. Bondye beni w legliz la. Salye moun ki bò kote w la, di l renmen, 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 renmen. Renmen, renmen, renmen. Alelouya. Renmen sa a Dye gen pou nou. Pandansetan, li wè Adan tonbe nan dezobeyisans. Adan tonbe nan eta l tonbe a. Epi l di, Non, mwen tèlman renmen nou, mwen pa ka kite sa konsa. Epi l ap voye Jezikri vin mouri sou lakwa. Pandan Jezikri ap vini, mete etanke espri, Jezi pa ka nèke vini konsa etanke espri, nou pap ka konprann li. Li oblije pase nan vant yon fanm. A su nombre. Li oblije pase nan vant yon fanm ki se mari fiyanse Jozèf. Bondye beni w legliz la. Mete kounye a m ap kontwole èske Bondye ta jwenn yon moun ki fiyanse epi yo rete vyèj. M pa konnen. Kòm Bondye se Bondye li ye, li wè toupatou. M pa konnen kòman sa t ap ye. Epi l voye l pran yon fanm, Mari ansent Jozèf, Jezi. Epi Jozèf ki konnen li pa t antre nan relasyon ak Mari, li di, non, sa pa pitit mwen. Epi te, alò se te de moun tou ki te sou Bondye wi. E poutèt sa legliz kote m mache, afè di yon moun payen, Payen vin marye avèk moun kap sèvi Bondye a epa la ou pral marye men epa legliz kote m mache epa legliz kote m mache a daprè labib menm li di pa genyen rapò antre limyè e tenèb m pa gen pwoblèm si 2 moun yo te gentan ap viv ansanm yo te gentan nan fwaye ansanm yo gentan gen pitit yo ansanm amèn kounye a la youn vin asèpte Kris. Nou ka fè maryaj sa. Bondye beni w wi. Maryaj sa ka fèt. Li pwobab li fèt. Men 2 jèn, yonn nan lari a, yonn nan lara, epi yonn anndan legliz pa gen relasyon la. Daprè labib, li pa gen plas. Bondye beni w. Jozèf di non. Epi Bndye ap di Jozèf, mwen resevwa pitit la. Bondye beni w legliz la. E se konsa, nonm ki rele Jezi a, k ap vin sove limanite a, li arive fèt.